Yo dil te vole Magui hey, E mwen dil Kou dekla son fè la eh matin la ou Gè la patan de samdo Je eh oh. di an peyi an a genou mm -hmm. Paske gen la korupsyon Kap kan mm -hmm. gren en peyi an Ki fè ke nou pa ka avanse nan riyen Yo bezon ban nou amuzman Yo retounen a Jean-Bertrand Aristide Su yeah. sen pou mm -hmm. Yo konen Jean-Bertrand Aristide Son opium niye pou pe paishyen mm -hmm. Yo konen Jean-Bertrand Aristide Se Yon, koman mta di sa, se yon asid liye pou la klas dominante. Yeah. Yon pap jem aksepte jem betre a riste. Yeah. Kom nou menm les akteur nou son pak et sensasyonaliste, mm -hmm. kom dize eh, Madame Petit eh, eh, Mètre Fogg, mm -hmm. eke eh eh, li fèk ou pren realite a mon frè. Se mm -hmm. sensasyon mm -hmm. sa kap detwi nou nou menm. Chak fwa yon ban nou mbaye pou nou pale, Nous quitter Pléa, vous comprenez mm -hmm. Dans la mouche là. Nous quitter Bouygla là, le battement de la mouche là. Dans le battement de là. Mm -hmm. C'est mm -hmm. que eh nous Malengna dans la eh douille de mouche là. Mm -hmm. Et pendant eh ce eh temps c'est Malengna pour nous guérir. Eh moi j'ai eh eh dit qu'on Jovenel, on oubliait... Doval. Doval. Nous t'es songé eh nous. Eh eh Pas grand chose sérieux qu'on peut régler ni pour vous ni pour l'autre. C'est dommage moi moi dit mon adversaire. Le président Jovenel Moïse n'est pas jamais entendu. Ça fait mal à l'aller. Et là, elle est plus mal que Jean-Dominique. Ouais. Jean-Dominique a ouais. un dossier de vivant. Jean-Dominique a un dossier qui ouais. a fait Chimène. Mais le président Jovenel Moïse n'a jamais passé sous justice. Là. Jamais Jamais pour quoi, Pour Jean-Dominique fait pas impliquer non dossier, côté il a impliqué la donne, mm -hmm. pour le temps, il vraiment fait Chimène. Parce que Jean-Dominique n'a pas accepté pou l'ajant sot lakali vin nan komplo pou tou yon prezident vin publik. Pe tèt mm. 21 an apre, mèm jouè dosye yon siti. Mèm jan wè yon fè yeah. pou jè yeah. bete a yon siti. Yon ka tourne avèk dosye asasina prezident Jolou. 21 an apre. Ou apre. Mèm jan. A fè tè ki fòk nou kler, mè sè. Koye. Jot si yon, nou mèm ki jèn ki wè sa, an pa detourne l'idea ke nou komanse konstruye. Mèm. Yeah. An rete nan konviksyon pou chanjman. An rete avek vole nou yo kite sou moun avan e kli nan maron jodi an. Mese, Ariel fe, menm vole sa yo paret sou moun, yo vin piya o gen. Ya o gen. Nou gen Josie Pierre lui, ki gen nek <coughs> kite nan maron pou kade Jacques. Je di a Josie Pierre lui toune nan pale, ou weke nek sa yo toune an kon vin fe sou fase. Sa vek IEGP e nyap machi deye yo. Avoka sa yo panse ke yo ka fe, sa yo vle jodi anan pe ya Paske yo gen josi yo piye luge menm defo ave yo ki na pale Jodi an se sa yo pou n'poze kom problem Jodi an mtande Don Kato apdi M. Fonchita ansam Mwen m apdi Don Kato, hipokrizi sa akite Fonchita, mou. moun mm. m anrive Fonchita Moun mm. m anrive Fonchita, moun m anrive Fonchita Yes, eba, thank you

Ki konsyen de sityasyon an, mm -hmm. yo pren responsabilite yo, mm -hmm. kan pil ki mouri avan yo reyusi, mm -hmm. pou yo anklanshe an en batay e pou jen nou kategori de moun ki akompanyen yo. Ou pa jam jen pep ferevolution. Debo a ferevolution, ou pa atan nou ke se ou kapjouil. Se ou men kapjouil? Jamen. Chak joun moun ap di msè an wot. Mwen ke sa arrive av kassou. A oui, mwen, oui, oui ah, oui. wow. oui, e ton mirak. Se ton mirak, wè. E ton mirak. Mwen mèm chak joun moun di msè an wot, mwen pa san wot lò kou. Pou ki sa m toujou nan batay, eske m bagen degoutan spot pitit mwen, soti pou yo te manje. Mwen di ne yo ewe, ouais. e pa moun belek tap manje mwen. Te gwen neg ki te gwen misyon, l gwen kop nan men, e ke deven pam nan mouman m de la. Okay. E pak okay. nan reyunyon m ta ale, nan bas mwen. Men misyon sa soti wou? Ou el soti wou, se pou fwa. Okay. E si pou ple gen neg an dan SDP ki pou mouri. Okay. Ki vin fè batay la, pi difisil pou mwen, mèm pa pè. Okay. Mwen konè yo, mwen fè batay sa ave, yo deja sou privè. Mm -hmm. Ou sonje, la, nou potko mm -hmm. la. Mwen te nan Zenit, mwen te di yo. Mwen konè sa nou, vou pabliye mwen te la valas. Mwen konè sa nou fè sou jambèt rarissid. Si jambèt rarissid pè di pouvoa, se nou mèm ki koz. Se sa fè nou toujou prèm premier minis, neptune pou jab. Mm -hmm. Paske kon sèri de bagay nou ta fèl pa jam ta akseptè, nou toujou ap kache fè yo. Mwen jò di yo, Nou sou neg ki ta pa kompanyen nou la, don lè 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 lè, nou a lè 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 pou nou fèl. Ki di privè jodi an? Di pouvò ari an? Arian Henry, ari an ari, ari an ari, privè a zè, mè mè mè. Ki di privè? Di SDP? Mè, definitivman, Mese, son sel gouplè ki toujou ap, ou lè, ou lè, ou lè, ou lè? Non, mese, e pou sel gouplè. Paske pa gengajman, mò fwè. Nan, mè, exacteman. Paske pa gengajman. Écoutez, je vous dis, à un le début de Bélissé. Je dis, je La classe intellectuelle pays pays doit prendre responsabilité, oui. Mais nous avons un problème sociétal. Les écrivains, ok La classe intellectuelle de ce pays, il doit prendre responsabilité aujourd'hui. Mo, mo, Moun seriou be... But... ah, ah, pa pala ankon anpil talbo Moun seriou pou chenje Se pa nou Seriou pou prekonsen Touk la kase inteleksyon Li gen responsabilite Mal bon reisyon Mwen chita son tabayit Bon suplis bozil Li na batay kon jovenel Li klerman dib Sakrifis ke l fè Pou de pitit filyo Jodi anou pa kavoye jovenel ale pou premier desisyon pou nou pa pran, se yon dekre ki pou rentre tout dekre libertisid ke prezident Jovenel pran pou l mette nan koupop la. Sa se yon decepsyon liye pou mwen Belizea ou menm tout gen petit son decepsyon liye pou e pou nou tout ki sou tabla. Jodi a et moun suplis bozil nan pouvoa. Mpa jam tan de figidu ya pali mm. nan radyo yufwa. Mm. Mm. Poul di <coughs> yon pe ordo ne minis liya. <coughs> Dans le Conseil des ministres, pour exiger à pouvoir ça, faut qu'il y ait un décret pour entrer tout décret liberté. Non, mais il y a une commission, et ça c'est l'information, il y a une commission d'évaluation, ça n'a pas été entendu, c'est avant-dernier Conseil des ministres. Non. Il y a une autre commission président dit qu'il va le monter. En émission d'évaluation. Qui bon président dit qu'il va le monter. MTRL, le président dit, à qui est-ce qu'il le monter Bon, vous ne pas parler là Tout le monde sait que Non, je parle de Ariel Henry.

et Edmond Suplice Bosil a commencé à travailler sur une série de dossiers. Mm -hmm. Dossiers qu'elle te voit. Pour montrer que les dérives du président et Jovenel Moïse. Et la peine vient le Premier ministre. C'était deux noms sous table. C'était Edmond Suplice Bozil, la peine comme Premier ministre. Mm -hmm. Le ou chwazi lapen ete et bas jovenel Moïse ak te chwazi lapen ete moun suplis bozil di ke se mwen menm kalbay koute lang souli ki fek. A bon? A ah, bien sur. Ok. Je di anan sa nou ye la loko. Mwen mpa vle nou kite New York Times ki vin resusite prezident Aristide ouais. le ke l finil vwa le a. Le kok la te bon pou javou pat ban zepon. Pou yon akol ka va bon?

Mwen 37 an kon we? 37? Oui, 96, 2002. 97, 97, 2007. Preske 37 an? 72, 72. Allez-y. Oui, oui. 2022. 68 an l'an yé kond ya? Non. 72, 71. Kler? E sa liye, ta liye. Ti balok da haye. Il va pouvoir 35 ans, nous sommes à 90. Oui, 35 et 67. 67 Bon, on a 67, oui. Ça fait 32 ans, des 90 à aujourd'hui. Ça fait 32 ans, 32 plus 35, 67. 67 ans, très bien. Mais ça m'a dit. C'est que, je dis, top stress, les jeunes. Les jeunes, mais qu'on a un stress là. Non, mais ça vieillit. On y l'air, on a l'air.

Pasè se pa la jak fè, mè mè mwen wè titi, titid n diskute avèl mwèl. Titid mwen te gen yon, ou mwen epa alin gen jodi. 68. Uh -huh. <repros> se ke jen bete aristid kou nye alal rete la la viv pou fami yon, fète piti plezi ya, non non chak non ane pali ya. Gwene gizm 73. Gwene gwene mwen sa boni kote. Se ke fòt nou rete pou nou aksepte l kon sa. Yeah. Zan sobek fò wèk vini a sa... E diversyon ni. Li ba inos an. Li ba inos an moun jè. Li ba inos an moun jè. Je diyan nou menm ki jèn kap sakrifyen kap fè batay peyi. Men menm met sou kabon l'opital ti radyo mla, mfin tan de ma e e o manes, ou repren a dizèy bim mla. Ou repren e a dezem gari, ou repren... 15 juye 1953. Mè san pi la moun gè, yon bay la bla. 1953? 53, tebe. 53, 2022. 52. Eh, yeah, Bob Glow Telefonman se 44, 54, 57, 57 Telefonbam 1453 44, 54, 57, 57 Yike 179 179 179 Jodi, nou menm kap fe sakrifisa yo mese Se sou li pou nou kampe E pa kite moun kap fe diversyon ouais. Kap pa lo de Peti met ki pa kajou peti met ouais. Vap dun hmm. goup de moun Mwen pa nan anot sak negisit Dibetel Mwen son goba ta we Même pas peur. Son gros bataille, il a contre la diversion. Son gros bataille. gros <gélissante> bataille. <gélissante> <Ça fait gélissante> matin, on dit, oh, tu matin il faut qu'on faut <gélissante> les oreilles. Dans les réflexions qu'on a Sous et, et en York, ouais, ah oui. en du matin, sur question, et demain, je n'ai pas Oui, faut qu'on les Il faut les cheveux. C'est la France les cheveux. Il faut qu'on ait les Il des lui Kap fè diversyon sa wè in nou ak chams ap fè a. Yeah. Moun te radyo ap moun tre moun yo yo vle diyalog fò yon pale. Gen de fò yon diyalog ki nan l'oppozisyon. Se nou lè prizounye politik yeah. ak organizasyon ki ave yeah. nou yo. Yeah. Nou klen anpozisyon nou nou pan pa a riyel. Nan fè tout sa k depande nou pou nou jetè a yeah. riyel. Yeah. Lò kranpe wap di ke fò nou pale antre nou nou tout ki pan pa a riyel yo e sou radyo ap moun te. E blo fò yon kato. Se pren telefon nan, relè Kilik, relè Anel Belizer, ouais. di mè sè kon nè sè sitè pou nou renkontre, pa monte radyo pou ap voe monte, se voe monte liè ouais. ki mè l'pey ya nan Italia. <coughs> mpa en mou, mwen sa adversè politikou, moun lin, ouais. ki pi fò basè li pou la. Mwen mè mfon chwa pou mpa gen met, mwen di moun ek moun sel eroy nan batay politika, mm -hmm. lou kodezi mm -hmm. moun sel, mwen te ou moun nan vi moun lè. Mwen te Jean-Bertrand Aristide. Vin fè ke nan chimerat pa kaka akole pou mwen. Eh Ebe. Paske mwen men mw manel belize, 99, mw 2000. Mwen te man gaj, mwen mwen waj si. Oui. M bagan riyem pa dap fè pou Jean-Bertrand Aristide de 99 a 2004. Mm-hmm. Tè ke mwen te ou moun. E don, e mwen toujou konen ke, e mwen te fè disisyon sa a professeur Sauvé et, et Pierre-Etienne. Mm-hmm. I te dim Belizea pou koto soti jan nou endoktrine ou te divin tro pasyoni. Se vre nan batay la m devin pasyoni. Mem kon lin, mwen se la valas. M bay tout politisyen defi lou kodezir. Vin sou tab nou emisyon an fas mwen dim. Panan tout ton tab batay la men sote fe kon entere pe ya ou me. entere pochou. Tout batay ou e ki fèt loukou dezir, ki ba unti be rezultat, li komanse nan Delma 29 la lakay mwen. Laka ou? Depi apre 2004 jusqu'a dat. Si jo diyo gen Moe Jean Charles, ou gen Asad, ou gen Biwon, ou gen Thibaut Thé, tout son gen yo, yo pase la lakay mwen. Laka ou Delma 29? E la tout konplo depi sou preval nan batay pou e tout titi davel... E lal komanse. Je di ya. E sak fem vin depute tou. Mm -hmm. Se koyerans men ak engajman ke m pra. E onet tem. Mm -hmm. Paske m te kordonate. Ed. Poseis. Mm -hmm. Po. Meksik. Brezil. Venezuela. Ok. M te reprezenti. Ok. Yo nan komisyon. Pepl la wey ou pa jem ekri nan mou. Kwen kote kom anel Belize. A volet don. Te goun group. Jen gason ak jen fem ki fe chwa de mwen. Ok. Ok. Okay. Mwen kon ap fe 15 a 20 bato non semen A ah bon? A ah wii oui, 15 a 20 bato kapantre? Oui, oh, wii kapantre, map debake non semen Tout otorite yo vini Mwen men mwen mwen blok fije de 3 duplika Yon pou minis lan, yon pou mwen, yon pou mbay donataya Yo pa jam mwen <coughs> nom site, nom bagay Ki te kontre pou Majori Michel ouais. Ki te gen men bagay la vem E ke yo te kou avel Chantim la an Majori Michel oui. Majori Michel oui. Men yon gale bli dosye Dominikèn ki te pase nan son apya. Sak pase nou la. Nou bli evite sa. Fek enop di me pep, pep, pep. Pep, pep, pep. Pa e te nan pep, e te nan lider. Majori Michel oui. Amejate man. En 2018. Ben dou. Nan fèd don oui. Oui. Oh. Yo dil te vole Magui. Eh, tansi la. E men dil. Gounen la chanfè nan madyon la oui. Vole Magui oui. Gane baten de samdo. Se sak te me tèt. Majori Michel. Oui pou yo te kabren Il <rium> parle tellement faire bruit dans son appui Le Dominique En elle qui dit Dis-le-les, dis-le-les, dis-le-les Dis-le-les, dis les dis-le-les Dis-le-les, dis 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 Ah, nous passons de toute priorité En 2010 Et Dil de côté tout bus Préparé que Dominique était dévoyé Pour continuer Est-ce que lui-même n'a gestion pas là Est-ce que n'est pas différent de Pam

Mama dos, yeah. Mama Shichel, Maman Chichelle. Maman Chichelle. Maman Chichelle. Fè yi avon bachet. Amèm balou bè. Kisa ktounè la anpò. Oh. El apwe bonou. Amem, eba mèmbaga lak tounè la. <t 'es> eba samso djou la la. Moun ki te suppose rentre tèt yo. Ki pat pale fò. Je di ak vin ap pale fò nan figyoun moun. Debe. Ya ou. Mande senateur. Ni na fè let man gil. Mande senateur. Evaluè bo plan. Ok. Sou. Okay

Le sénateur a dit que de coup, mais ça m'arrêtait. Nous parlons sous table, car il m'a oui michel Et si nous mentais... C'est le sénateur civil qui a arrêté de mentir. Je mes amis, comme nous bloquons le mouvement, pour sacrifier le sénateur beau plan le ferre nous ne pas de cob, mais ça que le sénateur beau plan. Nous, nous-mêmes, nou nous ne nous pas le mouvement, nous ne faisons pas le bel. Kou mwen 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 kop nan moun wadi an, mwen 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 kop nan moun wadi an, mwen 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 kop nan moun wadi an, a mwen mwen sa senate bo plan ba nou, nou po al fe mouvman bel pou nou montre prezident pou river akil pa pou kol. Mwen sa fe mwen entre nan batay, se ekip ki toujou metem nan batay, paske mwen sot non un fami politik. Mwen la ba blof aproposyay ou pa e fwa ou sonje sa kanel belize ya pale. Mwen entre nan pale nasyonal 2 desan 1988, mm -hmm. e la, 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 la. la mwen komanse mwen konyo tout. Son paquet monde qui pas droite. OK Qui pas qu'à parler mm. fort. Maintenant ça y est là, c'est ça que elle dit nous. Dans li nou yé a, c'est li pour n'gambé. C'est li pour n'gambé. Non, li pour n'gambé. Conviction pour changement, c'est là pour n'gambé. Pourquoi ah, ça fait que Ariel dans état que li et pour être mm. toute diversion Maintenant depuis dans 2 ça que pas personne dans pays là. Mais c'est ça, et la m'a On Allez, allez. De temps en temps que où est que c'est ça yo qui au pouvoir Zoizobec fait aux anges. Ouais. Ouais, y y oui, c'est sale. Oui. Sa, c'est Ça bat le temps pour faire toute sale besoin que parce que yeah. c'est des gens qui pas droit. Et nous toujours disons dans notre matin débat, pas jamais oui. il y a des gens qui connaissent. Qui dit le docteur Ariel Henry qui gagné avec Blanc Parce que ce n'est pas bon pour pouvoir pour Belgique pour Belgique. Mais tu as mis des gens. Si Ariel Henry... C'est qu'on dit, en ah oui. faveur d'Haïti, tu as mis des gens dans le gouvernement. Correct. Correct. Il des gens qui ont une code sane dans la tête, qui ne pas capable parler fort. Matè an bon ekzamp, avèk moun zami, mwen zizami yon tande, wè jen ap sakrifye kalèp Jean-Baptiste, pwoske li avok avite lom, men, mini justice aktuel mm -hmm. mm -hmm. ah, de la, Dossé, oui. mini oui, oui, Berto Dossé, goun kad oui, nan minister lak demisyone, li dezabye minister kom doak dile, li di oui, ke esil pèmèt li oui, repon ni, nou blye kad sakrifye kalèp Jean-Baptiste, nou blye kad sakrifye kalèp Jean-Baptiste,

I bay di, ki le... Mse Mse Klesouza. A a. Mwen ti let la mwen an, mwen. Jodi, a men lukwa. A pese sa mame nan le. Nan le, nan le, nan le. Lekke, lò jenoun kat du minister ki demisyon ekli sa de superyèr imedyal. Kwek. Non, se grav. Se grav, se grav. E mwen di mese, pou ki sa kalèb li men, li te dosyevite lè, mnen ki dosye pou we. E Bertodo Sessa li men, i te... Avocats amis non mm -hmm. Et avocats et qui ce sont son la familialité. Oui, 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 di, Dimitri, oui. Il te dit, qui te oui. bras oui. droit et pouvoir caler tête là. Oui, mais si je dis à le ministre, pour ça c'est Caleb Jean-Baptiste, qui avocat vite l'homme, ou par contre dans qui dossier, ou par contre dans qui moment, je dis hein Ok, et tu m'as dit, oui, ma oui ma pou, la. appelons une <laughs> fois pour dire que il n'est pas bon. Ah, mais, mais ça n'est pas bon. C'est que. Tout an, se tip de gouvernement sa akor genye louko, mon frè, konviksyon <laughs> pou chanjman, pa bi jan mi fè shimen. Non, an fèt, konviksyon pou chanjman gen plus travay pou l'fè. A wè, se plus travay. Nou mwen gen plus travay pou l'fè. An, pou ekzan, men men, mwen toujou di, mèsyou, sa, nan sityasyon ke peye yè la, mwen son jèm de fè, un emisyon nan radio scoop, ok nan mwen klame dame yus la laptan mm -hmm. dim, mwen, côté que me dit directeur général la douane, ça en complicité de détournement d'âme et diminution. Romel Bell. Romel Bell, dans mm -hmm. Scoop FM début 2019 me dit début 2019 19 me mm -hmm. dit algardena ouais gon de dossier que la douane saisit Je vous voyez au commissaire gouvernement mm -hmm. Bell pas jamais sien depuis le soto cap garder pour ouais il vient dans la douane pour l'oppressant là, il n'est pas jamais signé. C'est directeur affaires juridiques là il fait prendre deux, trois vieilles âmes. Okay. pour le commissaire gouvernement, okay? et c'est le grand dossier. Donc, le, le directeur des affaires juridiques. Il ne pas jamais assumer. Il pas qu'à assumer pour la douane. n'y a pas assumer pour la douane. C'est le directeur général qui ne plus acheter okay. pour dire que mettez-le, mettez-le. Pour ça ne peut pas être tête Parce que l'associer, qui n'a pas le trafic de il n'est pas bon pour lui s'il paraît tête lui. E sa fè mwen te di nan dosye wè mèl bel lan alèm seman te deba. Den te fèk ap pale de dosye. Le ou akuse mèsy bel de moun ki nan trafik zan, mwen mèm mwen te di pa wèl sa asemble l. Pas wè mwen kap ap di ek te douan epi ap pale de trafik dam, si ton pey te kwa eti jodi ala, ekoute epi gen de posisyon pa jom nye pati pou nan pey ya. Men yon e pa le sol, nan pale nasyonal, mwen mwen di moun sa. E gounan ki toujou vivan, nek ban nan jovenel la, koman mm -hmm. yi sapele? Koman yi sapele? Blante vin brandi jen. Matye, Matye. Matye! Matye te mwen. Mwen te di prezident jovenel. Sa mwen kap desi ne napalè olala, mbalan fas. E mdi prezident. Wap ki te w ekip nek pouve ke tout kontrol achazam ze napalè pou desisyon anpren. Ze firin te mwen Moi je dis Zéphirine, si nous entrons président dans e okay. la logique ça et puis que mal on a fait, c'est grave. Nous avons besoin de faire trafic, nous. La police. Je propose que c'est par pas le national qui pour occuper le de Hachadam. Moi je dis, c'est le trafic nous besoin de faire. Moi je dis, président, sous dans ça va être Garnel, Belize, en face, ou plus, tout bêtise monde sait va faire. dit, il faut que je dans trois bagages. Je dis, ou pas un. C'est job de au moins, son élu qui a parlé là. Je dis, moi même, le peuple a un bon mandat et je là dans la croix. Moi, je l'ai vu quand nous suis dans genre de bagage qui m'a fait payer. Je me dis, dans le palais national, sous si tu es contentatif comme ça, si tu n'es le dérivé, tu as trop de bagages pour te dire. ça comme exemple. Je dis, depuis ce palais national qui contrôle les achats d'armement et d'aménitions, c'est plus gros mal pays. Jusqu'à présent, pour qui ça fait que Chani n'a pas Français aux états unis oui. Chonie t'es coordonnateur par le national de Michael Matelit. C'est pas parce qu'on série de Zam ni pour que j'aime qu'à bail explication et y a qui mon paquet de Zam mi chonie, ok? Ah bon? après ap entré ici, chonie, bah d'où y en oui. oui oui oui. Qui t'es coordonnateur par le national? Très bien. Mater. Ça veut dire que comment c'est? Il donnait qu'à parler ici, le co qui par qu'à parler fuck parce que c'était non-monde parce que au pas droit. Ouais. Mais c'est pas au Melbel seulement si tu t'as qu'à mari pour trafic Zam. Yo tap maran dan l'Etat bil, An pil lot? Zephirin tag explikasyon pou l'Bal Nan l'Etat yi? Ki Zephirin? Adouen Zephirin Tag explikasyon pou l'Bal Pou l'Etat di ke E eh, zam Koman zam ki mm -hmm. te fet Sou prezident avet chayo Ki kantitel te yi? Ki eski te fet koman? Adouen Zephirin Adouen <t> Zephirin <fien. t 'en> Koun ya mwen

mais tel comment nous avons besoin faire, mais nous ne pouvons pas quitter la police pour faire, nous ne pouvons pas quitter l'intérieur pour faire, c'est nous pour faire. T as -t as -t as -t as. Comme si nous n'avions pas besoin de faire. De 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 Dernier de là, c'est Tiblender et eh, Jeune mieux Mon frère, je ne combien y yo? Ouais. Dans de qui sont dans Tiblender, je ne combien mi de ministres qui sont dans Tiblender. C'est ça, yo je dis, qui fait que nous avons besoin de monde. Et à Cariel, il n'y rien de sérieux qu'il a Pour qui raison Pour activer... La sécurité publique, il vous faut des hommes et des femmes de caractère. Quand il relève de la corruption, ça relève de la sécurité publique. Est-ce que le premier ministre Ariel a activé la sécurité publique dans le pays Jusqu'à présent, il a pas un an. Il pas un an. Il pas un an. mon frère, il n'y a pas en dans pays d'Haïti. Est-ce que la sécurité publique vient activer? Est-ce que la une que... situation y est là tout va bon pour lui parce que public, il, faut, il faut faire passer le temps? Mais c'est ça m'dou là, oui. là. Pour lui-même, ils font des Il nous faut des hommes et des femmes. Mm -hmm. Mais pour le fait tout, tout sacré levée de compétences de sécurité publique, il n'y a pas que jeune mettre tout le monde trempé la donne. Eh parce que c'est font des bêtises là, dans le dossier de la C'est pour le dédouaner belle parce que c'est pas au LCC ça relève de la sécurité publique mm -hmm. une fois que ça relève de la sécurité publique c'est la corruption directe c'est le commissaire du gouvernement eh bon commissaire lui-même son complice il li dit ou qu'il vraiment c'est voler il vient voler côté là ben, parce que je par le te quitter pas qu'il a sous Jovden là il pas quitter le même encore il retourne encore oui lui-même voler il vient voler il clave bon pareil Jacques Lafond oui c'est voler il vient voler commissaire également qui là qui là voler il vient voler je oui? le te quitter m'badouye non moins du Jacques Lafontaine dit la, Anel Belize. Commissaire gouvernement qui là, oui. À moi parlant. volez une vole? volez volé. <laughs> Parce que qu que... ah, oui, <laughs> qu'elle dit. C'est quoi déjà son fait là, haut depuis 2019. Mais qu'elle veut arrêter, monsieur le commissaire gouvernement. L'emrivé devant m'a dit là, à moi parlant, monsieur le commissaire. Ou t'es dit, et voilà. où t'es hey, te fait? J'en t'ai tiré, puis on t'a quitté commissaire à ce jour. Et paquet à ce co jour là. Malheur, ça n'a pas pris vos repas pour la misote. Sorti, Commissaire Jacques eh, Lafontaine. Eh, Ki tou sa? Kè yo tou yèm loukou. Depè ba yi pa dwat, yo dim depè ya fè fwe ka man. E yon lèl te fè lèl lèl te komisyè pwè mè fwa? E ki tel. Sou jovnel lital nan mizè ya. Ouwa sa, sa pa privel anko. Pas yo li pa pa vokon. A, mwen chè. Mwen mèm li dim. Komisyè la fote. Aksyon komisyè gwenman. Pe yi da iti ya wè. O, bon. Nèpon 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 san la wè. O, mwen mèm nèpon mèm ap di. Yo pa ka fè fwe ka Gen bagay mwen gen pou mdi yo di mtou, si yo fwe fwe kan, mam fwe yo pa kapale nan mi den moun. O, oh o. Oh. Fase se mwen kanel gen. Gen le fwe da fwoti kaset met la. Mwen an pil moun mba dokimansi we. A, bo bagay. A, de bo bagay. Bo bagay. Mwen an mwen gandhi. O, e. Sou mwen mwen leve pitit mwen man jem lukode zi pou diol mwen mwen, unjou yo katuyem. O, e. E, ou kon ki ase yo pran pou jab? M, m. Ti lap li, bou goy. O, e, o. E, yo jab. Lama sanjou. Oui. Et non, vous faites des bêtises. Et puis, vous font des bêtises. Moi, je dis ça. Et puis, vous font des bêtises. Ils utilisent les ouais, propre trou ouais, pour faire fouiller tête. C'est homme de mais 80% de l'autorité <inaudible> <inaudible> yeah. qui a fait des crimes dans le pays. L'homme de 80% de l'autorité qui a fait des crimes dans le pays. Comment est-ce que tu as organisé l'OC D'ailleurs, nous disons, mais qui est ce et pour qui ça lock t'es fait C'est avec M. Saoud, donc où t'es veloc Moi moi toujours dis ça. Ok. Et pour qui ça lock Attire fait... bleu veloc. Abou Goy next l'oc oui. Comment lock t'es fait uh -huh. Et a tout toute malen dit une. Parce que je dis hein, vision bataille là pour mm -hmm. nous changer situation. Hein, C'est pas ça qu'il dit. Si nous mêmes je dis hein, Nou mm -hmm. e SDP fon sel apouvoar pou l'devye ki tout batay ki te fet nan peyi yo. Kekou? Me mm -hmm. zami, pan nan ap pale de pep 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 pep, pep la loko. Fon jache kon e sakrifis pep sa afi. Aya ah, ya yi debi de oui. Belize. Oui. Ana Belize, gede le la sinemap mati de ba moun ta moun mou, akagoui.

Si kare kote man man metel la loukou l goun fèm ki gwos. I fè 5 minutes oui, la dan. E pi, mou baka nan kras, maman kourajou rentre nan kras. Loukou, m sou akter nan louk. Pep sa mwen ap pale de li, ki pa gen konviksyon, loukou, ki pa nan batay loukou. Nou kon fè louk, nou kanpe ndi moun yor et la kaye loukou. Gen moun, lop fè zon wap vizite zon yor reyelman. Ki pa menm kamet manji. Nan Na, chou diye. Pagye mwen, pagye mwen, pagye mwen. Mwen, nou konen, mabou ek zaba kon loukou. Pagye mwen. Mwen lòk fòche. Pyewe nel rene pou diapal nan teman wèkip moun. Wè. Oui. Ekip la Kimbel. Yo di, misyo batande, se lòk piya fè mè pou et la kajou. Wè. Nè yo ele mdi, monsye, tande, son sitwanyen Gonka. Wè. Oui. E mwen ele pye mdi, ekskrize moun fwè yon nan batay peyi miye. Se vre sa fè mal. Bebe. Bebe. Men m zi mse skopèd yon suret. Mse te gen personalite moun mm -hmm. pou l pali nan radywa. Men m lè ke l viktim li soufri. Mm -hmm. Mase konen ke l te tombe nan slipou. Si m lè nan tèt kalè. Pya yon nan renè. Men m lè l viktim de nou. Men m zi moun yo pa prons suret. Mwen se fye tem. Mase <laughs> nan batay lan, fò kontrole tout poun yo. Citoyens si a, a victime déjà, parce que le paque va a vacé à l'occupation, mm -hmm. le paque a cherché à manger pour petit, il n'y a victime encore. Ok, que si le bon bagage est souli, pour apprendre. Mais, pour ça, tu fait, ce n'est pas un nek ouais qui a parlé dans la radio, une série de bagages qui t'a fait, c'est nous-mêmes qui avons coordonné à te fait. Te te Je dis à un qui a zam nan de générer, j'en le de c'est l'autorité politique qui a cause. C'est ça que ben. dit le problème de sécurité, ouais, qu'il y a posé à par la police qui a résolu? Oui, eh et bien, et ben la police. Non. Oui. Parce que. Bon, Il a déjà dépassé la police quand même. Toute en sécurité publique, là, par exemple. La sécurité publique, moi, je n'ai pas l'importance que je ne pas l'importance de pouvoir. Je mm -hmm. n'ai pas l'importance réelle, là, c'est sous René Garcia privé. L'AG Réunion Sécurité publique, le ministre de la Justice, le ministre de l'Intérieur, le ministre de la Défense et le secrétaire d'État à la sécurité publique. Même -hmm. monde qui décident à venir payer, payer au nom du gouvernement. Bien bien, bien bien. Pas oublier que c'est décision politique là, qui pourrait mettre la police à confortable. Ah, oh, confortable yeah, yeah. Et comme c'est. C'est le moi moyen hein, tout. Mes amis. Oui. Comme c'est affaire d'État. Mm -hmm. N'a pas parlé, nous terminus avec SWAT. Sèkuitè publik fin kordonè Ok, un bagè avè yo, la polis moun te operasyon E pi ki kass Men, un fwa ke gen jan de kassay yo Se sèkuitè publik ki te kordonè Avèk la polis, la polis moun te operasyon Par gen moun ki ka viktim Men, jodi, si se pat sèkuitè publik Ou kon koman swat tap viktim Ou kon nan ki etat swat te kae E men, se sak passe jodi Ne yo vle pou nou fè batay peyi Men, yo vle vle det an menm tan Li pa kon sa. Ewi, da yon moun do. La sonresyon de konviksyon li. Gen mank de konviksyon, lou kòp menen nou nan tout sanye la. Kouek, kouek. Est kon te ka imajine Arnel Belize te kan fase nan el kasi yon jou? Bo sak pase men debite Belize. En ben, se problem zan nou ap pose la. Mank de konviksyon. Pi ton nou led nou la, pi ton nan ndan. Ouè. Se chè, ou pa seke senatoren El Kassi di ka nan fetou yo la? Belen? Moche, ou e depise neg ki viole konfians pepl la. Nan batay nou sot fe an fas prezident Jovenel la la kalnaryel, tout ap fe ou touye, nepot prizounye politik. Ok. Ya fetouye nou nepot, paske nou menm nou vi nou eleman genan pou yo. Mm -hmm. Len soti, nou di se bat pou san sa de goume. San ou e la, le pi mal ke san sa dab goume an fas li ya. Kili krelem, kili kdim, a, ah, genfrey, kelke so a sikonsansan, nou pa brentre nan sa nou el anon. Mse dim, sol jen pou nou soti e pou nou renfonsi tet nou, fondman de fre nou yo, akse nou yo, ke nou tap goume an fasyo outre fwa pou nou te chavire jovenel lan, e paton pou lem personel ke nou te gaje jovenel, avec men, men uh -huh. se sal tap feyo ke nou dekont. E sap fwo we, le nou vini avek inisiativ ke... pitit desaline yo pal pase chache pitit petchon yo, mm -hmm. pou nan chita pou nou fò komplo pozitif pou nou retire peyi anan sa ye la, mm -hmm. sa pran pil konsertasyon ke nou fè nan midan nou. Okay. Nou alè ekzamp, nou kon vive li la. Lè pou nou monte delman, lè nri vè nan kalore 15 dala, ekip delman pou nan di nou pat pase. Nou mèm nou kampè nou di ke nou sa haitise pou nou nye fòn pas pase. Pa pase. Ouais. Ou sonje goumen kon fè. Eme jodi nan chita pou nou montre yo ke qui a ce qui est victime, ou même ou bien moi-même, nous disons tous les deux victimes. Parce que vous avez goûté pour pouvoir, pour t'empêcher le fond de série de bagages, vous avez goûté contre pouvoir parce que vous avez exigé le fond de série bagages. Qui sortit d'être tout député de alors que je vous dis, et t'es combatteur en face au président Jovenel Moïse, et il y a des gens qui étaient très violents dans leur message. On parle du cas de maître André Michel, par exemple, qui traitait Jovenel Moïse de petit vagabond soufflé n'importe quoi, ouais, quand je venais de Paris, ça. Et le président assassiné, je vous dis que nous nous le même problème. Écoutez. Et l'équipe qui est en face de tout, l'équipe qui est en face de donc l'équipe qui est en pour pouvoir tout, qui est qui tout de tout. Je ne vais pas parler de André Michel. Pourquoi je ne vais pas parler de Michel Parce que lui même job il le fait bien. son communicateur que est il est payé pour faire un bagage. C'est que lui a arrangé que ça a payé pour le faire, il fait le faire bien. On garde pour vous que André Michel sous caplume communication qu'il a dit qu fait. Et que sous caplume jusqu'à ce qu'il se parle à caplume il fait. On en 2004. Il était engagé en Alors, on ne parle pas de André Michel. Alors, alors moi, je ne parle pas de Non, moi, je ne parle pas de André de Michel. Des gens, mais, la, mais ça a été très violent. Donc, qui fait que je ne parle pas de lui Parce que c'est la communication <laughs> qu'il a fait. Il faut jouer nos moyens. pou lvan posisyon ke yo balvan nan, ok, san ke li menm li pa angaje tet li. Sa vezi ke li fe job li a bien. Mwen menm ma pale de akte yo. Ma pale de Nenel Kassi, ma pale de Boplant, ma pale de E, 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 ou Nikolen, sa ou se akte. Menm pa ka mwenmen ap pale de Oumoun ke yo baye fon job, menm pa ka kritike yo. E ba do li nan pale. Men, je diya Nenel Kassi, E bon suplis bo zil. E senatèr... Gansu... Eh. Gansu... Sorèl Jacen. Majore Michel gèlman? Majore Michel li mèm se... I te fè yòs ou pou eva li pa djwen kon yò la bode pou mizèl pase. Li pap kite sa pase. La fò etèt li ambanènèl pou kote l menèl pou jwen nou tsi bagay pou l kapab fè. Pou l reabiliti. Pou l kakèm okay. bi. Bon, m bakont li... El pap vole, sa mkabal benefis di douda, el papal fe nepot ki bagay men. Moun ki pa jom kagem ari, sa yo se problem. Jodi, an, <laughs> an al gadi. Belgon ti problem, oui. <laughs> ne nel kasi. <laughs> et, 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 et bon suplis bozil, Sorel Jacinthe, akte sa yo. Koman yo senti yo jodi ya an fas mwen men man elbe? Ok. Ki fe deus an prizon. E pa pou drog, e pa pou kidnapping. Okay. Man, bon, msouk fè dèzèm prisonan, mpren kat katouche pou mèm lini de batal la. Koman yo senti yo? Okay. Okay. Le ap gade pitityo ananji. Okay. Kè yo te kondi pitityo a yo mm -hmm. pran la ouya. Se pou dekren liberti sid say yo, ke prezident jovenel mette pou mm -hmm. mizèm pase pou nou. Si gon chien ou neg fè viole nou. Tout an pa ka pouve sa devan tribunal ke se si pat volonte an ou te kouche a chreyan gen neg la lez nan la rya mwen mande yid moun koman se sentil jodi ya devan moun Lè lè nan pouvo a sa E wajem rilou, wajem balabè ou? Moun sa ou pa kare lèm nan telefon Mwen hmm. se politik wap fè kan mèm Non, ou mwen mande kato lè mèm kite hipokrizil la pre telefon ni, mèm lèl pa vlerè lèm Wè Paske nek sa ou panse depi ou kandida an fason kandida ou doyen min. Men ou bak e kapasite pou rele prele kilik. Rele sovnel ou mwen. Paske jodi, si goun minimum ke sosyete ya baye kom kredi, se nou le prizonye politik av organizasyon ki akompanyen nou yo. Rele yo. Mm -hmm. Poun kashita, paske foun ou etire et peyi anan sa. Paske moun sa yo kta ven ou an, mm -hmm. kato, ki ta pale fo yo, ou e se paske yo pa djouen yo. Wè, ouais, tout sa wèman jò vnen li sotap diyan, jò diyan wè, se ouais, verite. Paske si, nen el kasi, non pouvoi, li kite chef gouvernement pa jam aktive la sekwite publik, li konen ki mal, otorite ouais, sa fè peya, ou el aksepte. Etnen akisa nou ka aten nou la deputibilize, pou nou ka pa fini. Mwen men, el et la. Ah non, je suis déjà oui. Ah, ah mon cher. Je déjà là, oui. oui. Alors, son tweet, oui, moi, là, uh -huh. et qui vont de faire, il dit, et UNIT conseille à leurs employés résidents à Tabar, Torcel, Pernier, à déménager en raison des activités des gangs dans ces quartiers, classés zone rouge, selon une note interne, cependant. Que fait Bini pour aider, en tout cas, bon, ça c'est une question. Et écoutez, à qui yeah. ça n'est capable de nous là? Ça n'a pas attendu. Bon, moi, <laughs> on a les jeunes, j'ai aller trop vite. Mm -hmm. <sighs> nous sommes nous en 2004. C'est eux-mêmes qui peuvent arriver nous là encore. Et le gouvernement, pour aller chiter sous ça même. pou l fè zo a zo bèk fè plezi ak touta liye liyo. Yo pal ban nou, ki zon, e ki le pou nou manche, ki zon bon nou frekante. Mm -hmm. Yo pal mette nou men, ki di kap goume yo. E se poutet sa, avan m bay, m bavle kato panse ke, se paske m tande yo, fek m bal di nou men sa nou spose fè. M mm wè -hmm. m abay ou konsey. Kato avèk e... Eh, Chile lui do. Chile lui do. Monsieur parler dans radio à bon. Parce que les gens qui nous attendent nous. Mais le plus bon toujours, le courage action. Ok, Pour accepter la réalité avant de poser action. Je dis pas nous-mêmes les prisonniers politiques qui sont bon, mais c'est nous les plus risqués. Et je dis en tout accepter que si une convocation de manifestation qui il y a deux ou trois personnes, c'est les prisonniers politiques qui avec l'organisation qui yeah. accompagne. Yeah. Nous prions pour nous chita à tout le monde qui accepte que la bataille nous avons menée contre le président Jovenel Moïse et pas ton bataille personnelle et pas un problème de mm -hmm. Gavel. Mais ça qui fait que nous avons ni mal, pas peur pour aller en face de Nenel Il a comploté pour tout, yon, mais sous une conviction réelle, il ne a pas changer. Pas peur pour aller en face de mon supplice Bozil. Pas peur pour aller en face de sénateur et, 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 Sorel Jacen. So Je mm -hmm. ne veux pas parler de... Dokte Ariel, epi pou nou pa pa alem de Nenel, pou nou pa pa alem de Edmond, pou nou pa pa alem de Sorel, yo tout gen drwa yo siyeje nan konsey de minis. Pou y sa yo pa diminis yo ate leve ki te tabla fasa posisyon ki Ariel ta pran. Sa vezi ki joudian se yo tout ki nan menm pa liye. Yo responsab a menm nivou. Yo responsab a menm nivou ki Ariel. Yeah, yeah, yeah. Menm, kou namande, de sa kwa lrive. Du fet ke sa, gouvenman ap fè ya. li bon pou la klas dominante e mm -hmm. zo a zo bek fe, mm -hmm. kounya la, yo pou alme ten nou non-pozisyon nan ki zon pou nou frekante, mm -hmm. ki lè pou nou frekante. Non sonje... Eske nou kabab alev yon eklatman sosyal? E la den la menen nou la. Non sonje 2004, titid ale depuy an desam 2004. 2003. Oui, décembre 2003. 2003. Mm -hmm. Parce que décembre 2003, citoyen yo pat kal la. Ou dé tende yo pren komisari oui, si a oui. sa. Oui, le, oui. Le, et dé pi le sa titi oui. dali. Oui. Mais, la classe dominante, zo a zo bek fè pot kovle affiché yo kler, yo pense kè te ka gon kompomi. Apre janvye, pwemè janvye goun naiv, Président Paka pour le faire discours il est obligé de revenir parler national, de revenir parler français. Mais jeudi, il est dans la même situation. Il est là, je dis. Du fait que catégorie tant qu'au mieux, bon, comme dans entendez, Kato parle dans la radio, ma balle bénéficie de jusqu'à présent. Catégorie tant qu'au mieux, catégorie tant qu'au quatre, catégorie tant qu'au chile, lui, d'or. Nous-mêmes, les prisonniers politiques, nous disons nous ne prenons pas encore. main encore va pas est passé jeudi. Nous pa allons nou obligé catégoriser, nous

ça n'est pas trop loin de réflexion que nous faisons matin avec des marches de New york Thompson. Exactement. Claire dit que ça, écoutez, nous dit tout à l'heure, pas étonné pour nous que nous avons le Guy Philippe. Bien sûr. Ok, parti pour un pays. Et ça, elle parle maintenant de la somalisation. Elle dit que c'est ça, on parle de lui là. Oui, parce que, mes amis, président Ariel. Parce que qui s'est capillé Il n'y a que ça nous est là. Non, Bah oui. Ah, Mogouel. Mogouel. Écoutez. Pour parler de la somalisation, Mogouel. Oui, encore. Un président nous parle de côté sorti Pour qu'il est là. Ça, Comment il, là il, il, il ne fait pas un mandat. ok? C'est mon mandat que fait. je fait. Il, di qu il, qu il est là pour qu'il est là. Catégorie qui victime pour Jovenel yo? Je dis à man, pour laver, yo. Yo moi pour parler avec vous. Vous ne pouvez pas vous croiser. Moi-même, je ne vais pas quitter le détruit parce que je ne peux pas voir que de problème personnel à président Jovenel. C'est que je dis à moi de chercher. Yo. Et même gens, la valise d'autrefois, fois, vraie victime, mm -hmm. c'est le mm -hmm. monde qui mal, yo. Oui. Moi-même, je grandis parce que je ne pas là.

diviser la rue, elle est tellement fragilisée. Hmm. Ce que je ne dis pas, je pas la Mais elle regarde sur le téléphone, je ne chaque soir, je parle pas elle Qu'est-ce que c'est ah. so? Bon, mon autorité, on oui. oui. a toujours yeah. ici. Yeah. Moi, jambi... qui a assumé que il ne parle pas de la bande, et je continue de ne pas laver, c'est Joute. Depuis le chef, et yeah. depuis le moi-même, c'est Joute, moi-même, mais dommage, je ne parle pas de la okay? Pour me mm -hmm. faire équipe avec Joute. Si nous t'aidons, je suis le te premier ministre, je n'ai pas équipe avec elle. Parce que les gens qui ont le courage, qui ont tout à l'heure l'agent dans le pays, c'est eux-mêmes qui ont lapidé. Mm -hmm. Monsieur, la bataille n'est pas facile. C'est une bonne idée. Mais monsieur, avec ça, il y autorité là. Nous avons un problème sociétal. Les ah, ah, gens ah, yeah, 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 yeah. qui sont crédibles, les gens qui sont honnêtes.

eh bien, dans trois jours, pour pipiti, euh, tout soit gagné comme marchandise, après en Haïti. Que ce soit, donc, que ça l'a manger, que ce soit chambre, que ce soit, et regardez pour mettre sous corps, que, que, que ce soit manger Quel que ce soit, son gagnant aux États-Unis, eh bien, l'apprentissage en Haïti dans trois jours maximum. Mais, bah, il y a ah oui, donc, oui, je suis là Ils sont il là, sur le frère-là, donc yo sont en Le numéro de 15. A le téléphone, c'est 38, 34, 73, 42. 38, 34, 73, 42. 41, 57, 95, 45. 41, 57, 95, 45, 45, 45, 45, 45, 45. Et puis téléphone, Marmian et Florida, c'est 786, 538, 0006. 786, 538, 538, 0006, quel que soit, sauf les voyages Haïti pour arriver dans le pays en trois jours. Fè market. Pa avyon ka go fè market. Vote vini. Fè shopping vote vini. Fè shopping vote vini. Fè welji. Welji well shipping. Welji well shipping. Shipping. Gon fanatik maten de ba. Fè bon vijide. Ki pote on bagay nan. Weekend nan. Ok. Afan weekend nan. Paswe lèl drive a yuve tre tar. Dè ben. Yo touche kob yo di. Emen. Ware toune vinpon resu ya. Resu pou nou mm -hmm. ba. Ou ke gen tet. Tet mm -hmm. business la. Ware toune vinpon. Dè ben. Premier. E. E. Fanatique matin débat, relè nous, il dit nous, mm -hmm. c'est peut-être nous-mêmes qui faisons l'albaye. Bagaye là. Hein? Comme lui paye, il uh -huh. dit retourner pour lui reçu, il a retourné. Mais c'est nous qui faisons confiance. Debe. Ben ben n'atteindre l'isaloto après l'isaloto pose avant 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 l'isalo après matin toute faut nous dire merci donc à cette trois édition OK c'est toi c'est toi oh no, essayez 3... ouais, 3... oh, 3... oh, oh non ben c'est trois édition monsieur Fred Boutis donc uh, euh. qui voyait donc agenda pour nous donc pour toute l'année madame n'a pas de calendrier et puis non il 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 a dans la machine non dans la machine non c'est madame n'a pas pas gain cette trois édition monsieur Pile donc pour agenda de cette trois édition Monsieur Fred Boutus, et puis, Nabdi, merci également, donc, à euh, Auguste.

et ouvrage du docteur Josué Pierre-Louis, ancien commissaire du gouvernement, ancien ministre de la justice et ancien ambassadeur d'Haïti en Belgique et ancien directeur général et nous rappelons nos et noms, OMRH. Et puis ancien ministre de la justice, nous te dit ça, et actuel secrétaire général du Parlement national, même le parrain président, c'est a rôle. Le Le budget a augmenté. Docteur Aguelanri, eh ben, ils face à un autre docteur. Et c'est Pas le pagne, un lui. Pendant le budget a augmenté. Police par les nationales, pas bas au encore non? Ça passe. Docteur, son doctoré et jeudi 2 juin 2022, 5 h pour 8 h PM dans hôtel El Rancho. A réclamer livre pour là, à chercher livre pour là, à hauteur de 12 500 gourdes. Maintenant, c'est dans l'hôtel El Rancho, 20 signatures faites la du dernier ouvrage du docteur Josué Pierre louis La modernisation du droit. Donc, dégagez-nous, allez prend livre nous, ok? Et, et côté docteur José Pierre Lui lui-même, mais prendre bah, nous livre ça, Alors, nous Avant de lire ça, je c'est nous que nous avons un rendez-vous avec le magistrat qui vous faire un bon message. Et, magistrat! Apre posan na prive sou. Bon fèt Medina a Achille ka fètè depi Florida, se maman ki sou tèl bon fèt. Mwa sa, se yon gwo mwa. Se mwa la viej. Se mwa fèt tout maman yo. Yon maman se yon potomitan, yon fami. A travè maman, egzistans ak lan moun koman se. Yon maman se yon trezor, se yon konfidan, se yon kado la vi. Sa se li sakap pale. Yon maman se li yorele boade e banan moun. Bayi, se man li man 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 ki bay fos ak kouraj pou monte tout difikilte. Depo e zay nan lisa, konen lisa ay, gen namel. Kom sou dekonen. <laughs> yon maman se yon pwen esensyel ak importan nan la vi yon moun. Se pou sa. <laughs> <laughs> Ane sa, lisa loto <laughs> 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 deside <laughs> <laughs> feke yon maman kontan. Lisa loto mette sou pie yon konkou kirele grasa yon maman. Kote ou pral sou page Instagram Lisa Lotoa, wap suive li, epi wap suive tout instiksyon ak tem yo ba ouwa. Kote wap fe yon temoyaj pou explike janmanman ou importan pou ou. Pou ka gen chans genyen 1000 dolar US. E 1000 dolar US, nan mwen ap pale la, li vle di, 100 kome 1000 goud. Nan yon tiraj kap fet online, en direk. Live. sou page Instagram yo an. Ki nok, si ou tan reme patisipe, ou tan reme tante chansou, pou bay maman ou, yon soulajman, yon kya kontan, pa de maman, dif, pa, pa de maman difisil sa yo, ebe ale sou page Instagram yo an, ki se, Lisa Lotto, Lotto, L-O-T-T-O-H-T. O, -O soarele nan 888, ou bien écrivez au 38 80, 88 1000 qui donc 38 88 1000 pour plus d'informations comme ça pour pas négliger pas négliger à tenter chansou, tout maman yo méritez ça ou pas qu'on est. qui leur qui joue privé c'est tante pour tante chansou, pour les arrivés, Lisa li vous les souhaiter tout maman yo Bonne fête et profitez pour le dire. Prends courage, pas découragé, continuez, Goumé, femme, acte nous, bien, yon li saloto, pas un jour.